Bondye beni w. E se vrèman yon privilèj pou nou kapab pataje ansanm avèk ou ankò yon fwa. Non pa m se Katiana. E mwen vrèman kontan pou moman sa a ke nou pral pase ansanm nan. E si nou pa t gentan, ou pa t gentan wè videyo bòn ane a, m vle di w ankò yon fwa, une très bonne année 2026. E tout avan ke nou antre nan sijè nou pou jodi a, an nou fè yon kout priyè. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi pou moman ke nou pral pase e nan pataj avèk pitit ou yo, Bondye vivan. N ap mande w ke videyo sa va fè sèvi, moman sa va sèvi vrèman yon moman de revèy. Va touche les cœurs à travers pawòl ou. Sèvi avèk nou tankou yon veso e depoze, Senyè Jezi, nan mwen sa w vle bay pitit ou. Nan non Jezi Kris, resevwa tout glwa, tout onè, tout lwanj, au siècle des siècles. Amen. Bondye beni w, byenvni ankò yn fwa, byenvni, byenvni, byenvni ankò yn fwa sou platfòm sa a, The Bible in Every Tongue. E se yon pwojè ki ase anbisye ke nou kòmanse, men nou konnen Senyè a ki kòmanse travay la nan nou, l ap pèmèt nou finalize l, l ap pèmèt nou kontinye l. The Bible in Every Tongue, so kisa nou fè? Nou pataje de vèsè biblik ke nou ankouraje w memorize. W ap wè vèsè biblik yo poste chak jou sou paj lan, sou paj Instagram Bible in Every Tongue e sou paj Facebook lan tou. Donk, m ankouraje w li vèsè yo, medite sou yo, priye avèk yo, memorize yo. E osi nou gen de mesaj ke nou ap pataje, de mesaj biblik, de mesaj ki beni nanm nou, de mesaj ke n ap tradui, de mesaj ke n ap preche nou menm pèsonèlman, sèvant ou ap preche, de mesaj ke n ap tradui, swa mesaj ki preche pa de pastè ameriken, swa pastè lòt nasyonalite, depi lang nan se anglè, fransè, espanyòl. Mwen menm, mwen angaje m pou m chèche l depi Senyè a mete l sou wout mwen e li vle m pataje l, n ap pataje l pou ou nan lang ke ou menm ou kapab konprann. E mwen si e sèten ke l ap sèvi pou benediksyon, edifikasyon komin kò Kris la. Nou pral pale de adorasyon. Èske w konnen kisa adorasyon ye? Adorasyon se pa yon ritm, yon chante. Yon chante ki pi slow, yon chante ki pi gay, yon chante ki vrèman fè moun danse, ou yon chante ki anvi fè w mete ajenou, leve de men w anlè. Se pa sa adorasyon an ye. Adorasyon se yon stil de vi. Adorasyon se posti kè w. Sa vle di se pozisyon ke kè w pran fas a mèt ou. Adorasyon se fòm de louwanj e damou ki pi pwofon, ki pi pur la. E fòm de louwanj sa a, se yon sèl moun ki merite l, se Bondye nan syèl la, se Bondye kreyatè a, se Bondye ki te sove w la, se Bondye ki te pran lakwa pou ou a. Se li k merite modèl e mo sa a, se a li menm sèlman mo sa a sanble. Sa vle di lè w ap di ke mwen adore w, ou pa kapab ap di yon moun tou mwen adore w. Paske adorasyon an li vle di ke ou wè ke Bondye li totalman merite onè e ou prè pou desann ou trè ba ou menm paske ou rekonèt li odesi de ou menm. Adorasyon se fòm de emèveyman, de louwanj ki pi pur la. Ok, se sa adorasyon ye. E adorasyon tou, louwanj pa kont, louwanj se lè ke ou ap di Bondye mèsi pou sa li ye e sa pou sa li fè pou ou e sa l pwal fè pou ou. Louwanj se lè w ap di Bondye mèsi pou sa l pwal fè pou ou, pou sa l fè pou ou deja. Sa se louwanj. Ok, men adorasyon se lè w ap bay Bondye glwa pou sa li ye. Se lè w ap deklare kisa Bondye ye. Ok, w ap deklare grandè l, w ap deklare pwisans li, w ap deklare bote l, w ap deklare manifisans li. Sa se adorasyon. Nou te di ke adorasyon tou se yon stil de vi, ki vle di ke adorasyon li pa rete sèlman nan chante. Li ale nan yon pakèt lòt bagay ke nou pral wè pi devan e ki antre nan kad adorasyon, paske ou pa ka adore sèlman nan bouch. Ou pa ka adore sèlman atravè yon chan, epi apre sa lè w fin chante chan an, se fini. Ou di mwens ou gen dwa chante yon chante la, sinon ou te ka chante nenpòt chante. Ou fin chante chante sa la, ou santi w adore non Bondye, epi yon lòt mizik monte, epi baton, kèlkeswa mizik la monte, w ap kontinye. Donk, sa, Adorasyon pa ta kab sèlman se chante sèlman. Nou prale byen vit nan Jan 4 vèsè 23 e 24, e m ap li pou nou nan Jan 4 vèsè 23 e 24, e se vèsè sa a ki se vèsè de baz ki pèmèt ke nou kapab fè ti pale ansanm avèk ou sou adorasyon e jodi a. M ap li pou nou, e men lè a rive, lè a se jodi a, kote vrè adoratè yo, y ap adore Papa a ann espri e an verite. Paske se moun sa yo, se mòd adoratè sa yo menm Papa a ap chèche. Bondye se Lespri li ye, e moun ki ap adore l yo dwe adore l ann espri e an verite. Si w gade byen, w ap wè la a, gen yon pakèt pawòl ki di la. Lè a rive, e lè a se kounye a. Sa vle di, avan, moun te ka fè sa yo vle. Lè Jezi Kris potko vini, moun te konn adore adwat agoch. Y adore pyebwa, y adore wòch, y adore solèy, y adore lalin, y adore bèt nan bwa, yo adore sa, whatever, nenpòt bagay la ki parèt tankou yon bagay ki anpil pou yo, yo adore l. Yo adore yon moun, yo adore wa, yo adore, ou konnen depi w gen yon bagay ki ta yon ti jan di plis, ou dimwens ou gen yon otorite, yon bagay kèlkonk, enben, ou gentan merite adorasyon. Enben, Jezi Kris di, men l'heure vient, lè a rive, e lè a se kounye a la a, piske Jezi Kris li menm, li vin sou latè pou l vin montre nou kiyès ki merite adorasyon, kiyès ki Bondye a, e poukisa nou dwe adore l. Li di ke lè a se kounye a la a, kote ke vrè adoratè yo, yo pral adore Papa a ann espri e an verite. Sa vle di, adorasyon, li pa ka fèt atravè yon chan sèlman. Adorasyon, piske Papa se espri, nou dwe adore l ann espri e an verite. Nou konnen nou menm lòm, kò nou fòme de kò, am e espri. Nou gen plizyè pati ki fòme nou. Nou se un esprit dans un corps humain. Nou pa yon èt imen ki abite, ki gen yon espri k abite ladan l, men nou se yon espri ki nan yon anvlòp imen. Sa vle di, primòdyalman, primèman, nou se des êtres spirituels. E Bondye nou ki kreye nou depi nan la jenèz, nan le jardin d'Eden, lè li fè, e li pran ti labou a, li fòme lòm nan, epi li mete souf li nan li, li mete lespri l nan lòm, e lespri sa l mete a, se yon pati de li menm li mete nan ou menm, e sèl fason ke espri sa li rete vivan se lè l rete konekte avèk moun ki te kreye l la. Sèl fason pou l rete vivan se lè l manje manje ki kapab nouri l. Se sa k fè lapawòl ekstrèmeman enpòtan e nou pral wè sa pi devan nan adorasyon. Donk nou di ke donk fò w adore l an espri e an verite. Sa vle di lè w ap adore, ou pa kab adore, w ap chante epi bouch ou ap chante epi lespri w adwat agoch. Lespri w ap vwayaje. W ap kontwole bil kay la, w ap kontwole lari a, w ap kontwole gang deyò a, w ap kontwole sa w pral fè aprè, w ap kontwole travay la. Lespri w ap vagabonde epi ou di w ap adore. Defwa se yon chan w ap chante nan bouch ou men se pa adore w ap adore. Paske moun k ap adore dwe adore se an espri e fò y adore an verite. Sa vle di fò w entansyonèl, fò w kanpe nan sa w ap fè a pou w rantre nan adorasyon an vrèman. E pou w adore an espri an verite. Paske se moun mòd adoratè sa yo Papa a ap chèche. Se mòd adoratè sa yo. Bondye li espri e li dwe ke moun k ap adore l yo dwe adore l an espri e an verite. Yo rele moun sa yo les vrais adorateurs. Si gen vrè adoratè, ou ka deja imajine w ke gen fo adoratè. E nou menm, nou pa swete nan bò fo adoratè la. E se youn nan rezon sa ke nou vle pataje ansanm avèk ou, pou w konnen ke èske m se yon vrè adoratè? Èske w se yon vrè adoratè? Èske w adore an espri e an verite? Èske lè w ap adore, w adore an espri e an verite? Èske w antre nan adorasyon? Èske w konprann sa w ap fè a? Èske w entansyonèl? Nou genyen osi yon lòt lekti ki ekstrèmeman enteresan ke nou te vle pataje ansanm avèk ou nan kad adorasyon an. Sòm 22 vèsè 4, li di nou konsa ke li menm li chita nan mitan lwanj pèp li. Bondye chita, Letènèl li chita nan lwanj, nan mitan lwanj pèp li. E lè nou reyini, pa egzanp, ann di ke dimanch, ann di ke an fanmi, adorasyon an fanmi, oubyen pèsonèlman, ou gen dwa chita nan machin nan, ou gen dwa nan kamyonèt la, ou gen dwa lakay ou, kèlkeswa kote w ye a pou w deside, w ap chante yon chan pou Senyè a, kè w kòmanse adore. Enben, ou konn sa k pase? Li antre nan adorasyon an. Paske se youn nan bagay adorasyon fè. Nou pral wè plizyè bagay ke adorasyon fè, se youn ladan yo. Lè w kòmanse adore, adorasyon envite la présence de Dieu vini jwenn ou. Envite la présence de Dieu kouvri espas la kote w ye a. Depi w kòmanse adore l an espri an verite, prezans Bondye pa ka pa manifeste kote w kòmanse adore a. Donk nou gen plizyè ekspresyon dadorasyon. Lè nou pale de ekspresyon dadorasyon, e adorasyon se pa sèlman chante. Adorasyon se jwe mizik. Nou jwenn li nan Sòm 150, senbal, tanbouren, laharp, ok, enstriman mizikal yo, pyano, e batri. Se yon ekspresyon dadorasyon, se yon fòm dadorasyon. Donk, chante se yon ekspresyon dadorasyon. Lè w ap chante pou Bondye, swa w ap chante, w ap adore l pou sa l ye, oubyen w ap deklare sa l fè, w ap di l mèsi pou sa l fè. Donk, chante se yon fòm adorasyon. Aprè chante, nou genyen tou e priyè. Lè w ap priye, se yon fòm dadorasyon. Poukisa? Paske lè w ap priye, ou konnen ke w ap adrese w avèk yon èt siprèm, yon èt ki siperyè a ou menm, yon èt ki gen pwisans, yon èt ki gen pouvwa, ki gen kapasite, ki ka fè, ki konn fè, ki abitye fè, ki pwal fè. Lè w ap priye, se yon fòm de soumisyon. Se sa k fè yo di ke moun ki pa priye, se yon fòm de prayerlessness. Sa vle di yon moun ki gen yon vi san priyè, se yon fòm dògèy li ye. Poukisa? Paske lè w pa priye, se kòmsi ou ka fè fas a tout bagay nan lavi a pou kont ou. Ou pa bezwen priye, ou pa bezwen adrese w avèk yon èt siperyè, ou pa bezwen mande èd, ou pa bezwen sekou. Donk, se yon fòm dògèy li ye, e se vrèman, se pa yon bagay ke nou swete pou ankenn moun vrèman pou ap viv yon vi epi ou pa gen yon vi de priyè. Ou pa gen yon vi de priyè. Donk, priyè se yon fòm dadoration. Paske nan priyè, ou jwenn yon moman kote de pwostrasyon, ou jwenn yon moman de soumisyon, e ou jwenn yon moman kote ke, paske gen plizyè dimansyon nan priyè a, ou konfese. Donk, se yon fòm, li fè pati de yon ekspresyon, alò, se yon ekspresyon dadoration an menm tan. Nou genyen osi, lè w ap bay. Lè w ap bay, ke se swa se ofrand, ke se swa se dim, ke se swa se resous ke w genyen, ke se swa se tan ke w genyen, se yon fòm dadoration. Se adore w ap adore. Lè w legliz ou, yo bezwen fè yon travay, yo bezwen fè yon konstriksyon, epi ou di, bon, m ap fè sakrifis lan. Lè m di w sakrifis lan, se pa kòmsi m ta di w retire manje nan bouch timoun yo pou w bay, e pa sa Labib ansenye. Ou pa ede fanmi w, ou pa bay fanmi w, ou pa sipòte fanmi w, epi ou bay. Se pa sa Labib ansenye, men lè w pran nan sa w genyen pou bay, se yon fòm dadoration. Amwenske ou genyen yon don de fwa, ou genyen yon don de fwa, ou gen yon bagay espesyal ant ou menm avèk Bondye ke w vle fè, donk la se yon lòt bagay, men lè w ap bay, se yon fòm dadoration. Lè w ap fè sakrifis pou Bondye, se yon fòm dadoration. Lè w bay tan w, ou bay talan w, ou mete resous ou a dispozisyon travay Bondye, pou fè wayòm nan avanse, se yon fòm dadoration. Donk osi nou genyen, ann di ke si ou se yon moun ki ap sèvi nan asanble kote w te ye, w ap rann de sèvis, ou ap ede, swa ou nan netwayaj, swa ou nan manm dakèy, swa ou nan chœur d'adoration, ou mete sèvis ou, sa osi se yon fòm dadoration. Se yon ekspresyon dadoration ke li ye tou. E Bondye li aksepte, li resevwa l. Se sa k fè moun ki ap sèvi lakay Bondye, ou dwe fè anpil atansyon kijan w ap sèvi. Paske Bondye wè kè a. Li wè aksyon an, men li gade kè a. Li wè entansyon kè a. Lè w ap adore, ou pa ka bay manti nan adorasyon. Se oubyen w ap adore oubyen w p ap adore. Paske otomatikman ke kè w pa alinye a sa w ap fè a, ou p ap fè l a tout kè w. E sa k fè lapawòl de Dye di, li renmen moun ki bay avèk kè kontan. E ou p ap wè rezilta dèyè l. E Bondye li menm, l ap rejte l. Gon posture de cœur nan sa w ap bay la. Keseswa tan w, keseswa talan w, keseswa resous ou, keseswa mwayen ke w genyen, keseswa se sèvis, keseswa li gon posture de cœur ki alinye ansanm avèk li, genyen yon reverans pou demontre paske se yon fòm d'adoration e gon yon jan yon moun ba w yon bagay, ou gentan pa enterese resevwa l, ou gentan pa bezwen l. Gen moun ki trè piki, yon moun pote yon manje pou yo, manje a gon jan, manje a gaye nan asyèt la, moun nan ap di w l pa bezwen manje a. Yon ti jan trè konsa. L ap di w pa bezwen. m pa vle paske li pa byen ranje, li pa byen prezante. Ou konnen oubyen moun nan ba w bagay la, li voye l devan w lan konsa. Ou p ap vle l, pa vre? Ou p ap bezwen l. Men se menm jan nou ap sèvi lakay Bondye, sèvis se yon fòm dadorasyon. Gon jan vrèman vre pou pandan w ap sèvi an pou ou menm, pou w prezante sa w ap bay la yon fason e ki prezantab, gon attitude de cœur, gon posture ki de révérence et de respect et d'amour ki mache ansanm avèk li. Nou genyen tou meditasyon. Ou pa ka adore yon Bondye ke w pa konnen. Pou w konnen Bondye, fò w ale nan manuel ke Bondye kite pou nou menm, pou nou kapab konnen kiyès li ye pi byen. Byen ke la parole de Dieu dit à travers e sa yo, sa ki vizib e envizib, la nature, les arbres, les étoiles, e tout bagay Bondye kreye, nou konnen ke gon Bondye, nou konnen ke Bondye egziste, men la méditation de la parole de Dieu, li antre nan kad adorasyon tou. Poukisa? Paske jan m di w lan, ou p ap ka adore yon Bondye ke w pa konnen. E kòman pou w fè konn Bondye si w pa mache avèk Bondye, si w pa li de Bondye? Se kòmsi m ta di w gon yon enstriman, gon materyèl ki fabrike, epi yon machin oubyen yon laptop, oubyen yon telefòn, yon konpitè kèlkonk, epi ou gen zouti a nan men w, e moun ki fabrike zouti an, li genyen dè enfòmasyon ke li mete sou zouti an e sou moun sa ki fabrike zouti an. Donk ou menm, ou pa janm sèvi ansanm avèk li pou w konnen kisa sa di, kijan pou mwen itilize zouti sa a. Donk ou bezwen konnen Bondye, fason pou konnen Bondye se atravè la méditation de la parole de Dieu, la lecture et la méditation de la parole de Dieu, de la Bible. Fòk ou li labib. Fòk ou pase tan nan la parole de Dieu. Paske pawòl Bondye se tankou se yon lèt, yon amoureux ke w genyen, li ekri yon lèt, li kite lèt la pou ou. Li byen lwen. Ou menm ou jiskisit, li menm li byen lwen. Gon lè k ap rive n ap gen pou n kwaze, men annatandan, li ekri w les messages d'amour, les messages pou l kapab kominike ansanm avèk ou. Donk ou menm, lè ou pase tan nan la méditation la parole de Dieu, w ap aprann, se li w ap li de amoureux sa a, w ap aprann konnen kiyès li ye, w ap aprann konnen kisa ki fè l plezi, e kijan w pral priye pi byen, kijan w pral adore pi byen. Se lè ke ou konnen moun sa a ke w ap sèvi a. Ou konnen moun sa a ke w ap sèvi a. Donk, la méditation de la parole de Dieu, li se yon fòm d'adoration. Nou genyen tou danse de joie, rejwi devan Bondye. Gen moun ki pa renmen danse. Bon, danse, se yon fòm d'adoration. David te danse. David danse. David danse, li danse, li danse, li danse devan Bondye. Pa meprize danse devan Bondye. E nou konn istwa sa ki te pase avèk David. David danse, David retire rad li, l al chache lach de lalyans, lach de lalyans ap retounen aprè dè e dè e dè zane e deyò, epi lach de lalyans ap antre. E David mache, l ap fè sakrifis, l ap danse, l ap adore. Paske nan tan sa, se sakrifis yo te konn fè. Ok, paske Jezi Kris potko vini. Donk, y ap adore, y ap adore, y ap adore. Li danse, li danse, li danse. Gade l retire gwo palto a. David rive yon moman, David tèlman danse, li kòmanse swe, li kòmanse cho, li santi tout palto sa yo sou li, rad wayal sa yo anpeche l bouje byen. Sa te rive m tou resamman. Epi l retire palto a, epi gade, pou l lage yon dans devan Bondye. E fi a te di, madanm ni Mika te di konsa, A, gade ou tèlman bat kò w, gade kòman w bagay, ou pa wont, gade kòman w vin gaye kò w la, se yon wa w ye, ou pa gen wont pou vin gaye kò w konsa la. Epi l di, wi, m pa te ka wont non, paske Letènèl pran twòn nan nan men papa w, li ban mwen. Konprann, Letènèl chwazi m, li rejte papa w. E Mika, li menm nou konn istwa l, pa janm fè pitit jiskaske yo jete l nan kwen. Bon, brèf. Donk, pa neglije danse devan Bondye. Danse se yon fòm dadorasyon. Ok? Donk, nou genyen plizyè ekspresyon dadorasyon. Nan ekspresyon dadorasyon, nou gen chante, nou gen jwe mizik, nou gen priye, nou gen bay, nou gen obeyisans. Obeyisans se yon fòm dadorasyon. Ou pa kapab w ap adore Bondye epi w p ap obeyi a pawòl li. Ou pa kab ap adore Bondye epi w pa obeyi a pawòl li. Lavi w, ou fè sa w vle avè l. Ou leve jan w vle, ou viv jan w vle. Se sa k fè nou te di o debi, adorasyon se yon stil de vi. Yon stil de vi de soumisyon. Lavi w se yon adorasyon. Jan w leve, depi jan w leve maten, langaj ou, pale w, chita w, mache w, abiye w, konpòteman w, jan w trete moun, jan w sèvi avèk moun, jan w trete kò w. Pa respè pou Bondye, jan w obeyi a prensip Bondye yo, se yon fòm dadorasyon. E si ou menm ou aplike prensip sa, se yon ekspresyon dadorasyon. Ou aplike prensip sa, sa fè de ou yon vrè adoratè, paske se mòd moun sa yo Papa a ap chèche. Obeyisans. Nan 1 Samyèl 15 vèsè 22, pawòl Bondye di konsa, obeyisans vo mye ke sakrifis. Obeyisans vo mye ke sakrifis. Istwa se istwa Sayil ki dezobeyi. Epi l ap fè sakrifis. L ap fè sakrifis. Sa vle di, nan adorasyon pa w, si w se yon moun w ap bay ofrann, ou legliz la tout tan, ou nan tout ministè genyen, w ap sèvi, w ap fè tout kalite, ou met tout tan w, tout resous ou, epi ou gen yon lòt vi. Yon vi de dezobeyisans. A prensip, a pawòl Bondye, a presèp Bondye, a sa Bondye ba ou pou fè, ou totalman dezobeyisans, byeneme, e mete kay ou devwa ou pwòp, paske ou poko yon vrè adoratè, e korije kay ou, ranje koze w. Chante sèlman se pa sa ki adorasyon an. Ok, donk n ap avanse, nou genyen 7 nivo nan adorasyon e nivo sa yo gradyèlman. Gen moun ki konn di, bon mwen menm lè m ap adore mwen pa renmen kraze kò m, mwen pa renmen, ou konnen mwen yon ti jan zuzu nan adorasyon an, e ou pa vle deranje moun, e ou pa vle fè twòp mouvman, ou pa vle, ou konnen adorasyon li genyen nivo ladan l, des niveaux de profondeur. Premye nivo ki gen nan adorasyon, nou jwenn li nan Abakik 2 vèsè 20, e m ap pral li l pou nou. Abakik 2 vèsè 20. M mete linèt mwen. Mais le Seigneur est dans son saint temple. Senyè a, li chita nan tanp li. Ke tout tè a fè silans devan l. Donk silans se yon nivo nan adorasyon. Gen moun ki rete an silans, yo antre legliz la, yo tou chita la an silans. Donk lè nou di nivo, se yon nivo de pwofondè, sa vle di ou pa ka rete nan silans la nèt. Silans lan se yon nivo, se premye nivo nan adorasyon. Ou pa ka rete nan silans lan nèt. Youn nan rezon fè ou pa ka rete nan silans lan nèt nan adorasyon an, se paske tou fasilman lespri w ka distrè. Toujou gen de panse k ap pase, k ap pase. Li pi fasil pou distrè. Silans, ou postre, ou rete an silans, se premye nivo a. Rete an silans. Mentnan pou w pase nan dezyèm nivo nan adorasyon an, ou pral pase nan nivo de thanksgiving, action de grâce. Se dezyèm nivo a kote ke ou pral kòmanse di Bondye mèsi. Lè w kòmanse antre nan atmosfè dadorasyon an, sa depan si gen moun k ap adore oubyen w lakay ou, w ap tande yon mizik dadorasyon, w ap prepare w pou priye. Anfèt, se sa k fè li enpòtan pou nou pran tan pou nou, avan nou priye, pou nou pase tan nan adorasyon. Pran ti tan pou pase tan nan adorasyon. Donk, sa e pral yon lòt sijè pou nou pa gaye nèt. Donk, dezyèm nivo a se di Bondye mèsi nan adorasyon an. Nan moman di Bondye mèsi an, menm lè se chante w ap chante, moman w ap rive kòmsi w ap santi, w ap sonje tout sa Bondye fè pou ou. W ap sonje kote l pran w, w ap sonje kote l retire w, w ap sonje kòman jounen an te ye, w ap sonje sa l fè pou ou. Epi kè w ap kòmanse di mèsi, menm atravè de chan, w ap kòmanse ouvè bouch ou pou di l mèsi, pou di l mèsi, pou w ba li remèsiman. Se dezyèm nivo nan adorasyon. E nan Sòm 100, vèsè 4, E ou konnen, entrez de ses portes avec des louanges, ses parvis avec des cantiques, célébrez-le, bénissez son nom. Ok? Donk nan Sòm 100 vèsè 4, nou jwenn salmis lan di sa. E m ap chèche pou nou. Mwen renmen li, mwen renmen li vèsè yo. Donk Sòm 100 vèsè 4, entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Ou antre avèk des louanges. Ou kòmanse di l mèsi. W ap di l mèsi pou sa l fè pou ou. W ap di l mèsi pou sa l fè pou ou. E twazyèm nivo a se louwanj. Ou pral rann ou kont nan adorasyon an, ou pral kòmanse louwe l. Gen yon dimansyon, yon nivo de pwofondè ke w antre nan adorasyon an, ou te an silans, ou kòmanse di l mèsi. Kounye a w kòmanse louwe l, kòmanse selebre l pou sa ou fè, kòmanse selebre l, louwe l, kòmanse deklare mèvèy li, kòmanse ba li louwanj. Kounye a la se kòmsi m ta di w, ou kòmanse chofe vrèman. Katriyèm nivo, chante epi soumèt ou. Se yon bagay ki trè pratik. Se paske mwen viv li anpil. Ki fè nou kapab vrèman, e atravè de rechèch ke nou fè, mwen vin rann mwen kont ke se yon reyalite li ye pou adoratè yo. Katriyèm nivo ki genyen nan pwofondè d'adorasyon, se lè w kòmanse kòmsi lage w. Yes, ou kòmanse lage w. Kòmanse bon jan lage w, ou soumèt ou, ou lage tout ou menm, ou kòmanse w ap chante l e dèfwa se yon lòt chan k ap monte, ou konn gon chan, gen lòt chan, ou gen ou t ap chante yon chante epi gen lòt chan k ap monte sou kè w pou w kontinye. E se sa nou rele se yon adorasyon ekspresiv. Ou kòmanse eksprime w. Lè w nan ou kòmanse antre nan pwofondè adorasyon, ou kòmanse eksprime w, sa vle di ou nan katriyèm nivo toujou, nan pwofondè nan adorasyon. Ou antre pwofon nan adorasyon. W ap eksprime w, Jan 4 vèsè 24. Ok? Nan Jan 4 vèsè 24, nou te li l talè a ki di ke se mòd adoratè sa Papa ap chèche. Vrè, se kòmanse bon jan adore, paske depi gen soumisyon, kòmanse gen adorasyon. Nou te pale de obeyisans, ki se yon ekspresyon adorasyon. Ou kòmanse soumèt ou. Sa vle di, Sentespri anvayi m. W ap antre nan adorasyon an. Right? Donk nou genyen senkyèm nivo a ki se adorasyon espirityèl. Adorasyon espirityèl la, se de seri de chan ki pa gen ton. Se de seri de alelouya ki vrèman, alelouya, ou pa janm konnen w gen alelouya sa yo anndan w. E sèlman lè w rive nan dimansyon sa yo, yo sòti. Ou kòmanse leve men, ou kòmanse danse, ou kòmanse, ou wè la, si se nan legliz ou, yo kòmanse pa kè. Si w nan yon asanble, yo kòmanse pa kè. Si w lakay ou, listen, ou sòti gade bri adorasyon kòmanse kite chanm nan. Ou te anndan chanm nan, ou te ka pòt la te fèmen, pa gen moun ki te konn sa w ap regle anndan an. Kon w antre nan senkyèm nivo nan adorasyon espirityèl la, ou p ap rete. Kenbe, paske Sentespri gon jan l tèlman anvayi w, e Sentespri li tèlman pwisan, li tèlman ekstwòdinè, li tèlman dous, li gon jan l pote w ale, dèfwa ou pa fè bri vre non, men ou totalman ranpli di Sentespri. E kò a lè l ranpli di Sentespri, li pa ret trankil. Li pa ret trankil. Li pa ret trankil. Lè l revèti di Sentespri, lè l anvayi, lè l posede di Sentespri, ou pa ret trankil. Kounye a la, ou chante an espri, ou priye an espri, w ap priye, w ap chante, ou met son nan priyè yo. W ap chante dè chan pèsonn pa tande. E gen moun ki pale an lang. Donk se senkyèm dimansyon, senkyèm dimansyon de pwofondè nan adorasyon. Gen sizyèm nan ki se ou antre an eta dekstaz. Kon moman ou rive, ou santi mo pa sifi. Ou santi mo sa yo, je t'aime Seigneur, je t'aime Seigneur, se kwa je t'aime, je t'aime twò piti. Mèsi twò piti. Mèsi twò piti. Paske ou an total adorasyon. Gade David di, ke tout sa ki nan mwen louwe Letènèl, mon âme bénit l'Éternel, ke tout ce qui est en moi. Lè David te kòmanse avèk sòm sa a, e, sòm 103, ou ka rann ou kont ke li fèk kòmanse adore. Epi, gon pati nan li k ap adore, men tout nan li menm poko antre nan adorasyon. E se sa k fè, lè l kòmanse antre, li di w, se pou tout sa ki nan mwen. Kè w, nanm ou, panse w, lespri w, tout dezi w, tout ou menm, ou antre pwofondeman nan ladorasyon e w ap kontanple, kontanple mon Dieu sur son trône. Hey! Ou antre nan yon dimansyon dadorasyon ki tèlman bon, ki tèlman dous. Sizyèm pwofondè adorasyon, ou an ekstaz. Ou an ekstaz. Jiskaske ou pral antre nan setyèm pwen adorasyon, ki se entimite total. Nan lentimite total, yon silans total ki fèt nan lespri w. Ou ka bliye kote w ye. Ou ka desann ajenou lè w desann ajenou w pa konnen. Ou ka ap kriye lè w kòmanse kriye w pa konnen. Nan moman entimite total sa a, se yon moman kote ke anpil fwa Bondye mennen w nan dekouvri les secrets. M viv sa anpil. Se yon moman kote ke ou pral wè gen de repons l ap ba ou nan moman, nan dimansyon d'intimite sa a. Gen de repons l ap ba ou, gen de revelasyon l ap ba ou, gen de pwomès l ap fè w nan moman sa a, ou tande vwa l nan moman sa a. E nan moman sa yo tou, nan moman pwofon adorasyon sa yo, gen de bagay ki konn download nan ou menm. Gen de nivo de gras ou konn bezwen, Senyè a, li konn pouse w pou antre nan yon moman adorasyon. Paske gen yon bagay li bezwen telechaje nan ou menm. Fò w rive nan nivo entimite sa ansanm avèk li. Adorasyon sa konn mennen moun devan le trône. An espri, ou rive devan le trône de Dieu. Lespri w rive. Men chante a di, kite vwa mwen rive devan twòn ou. E moman sa yo tou, ou santi pa gon bagay ou pa anvi fè pou Bondye. Donk, adorasyon se yon bagay pwogresiv li ye. Dimansyon d'adoration, d'intimité, se yon bagay pwogresiv li ye paske plis ou konnen l, se plis pwofon ou prale. Se sa k fè nan ekspresyon David nou di li bon pou medite la parole de Dieu. Paske plis ou konnen l, mwen konnen gen de seri de moun ki pè desann an pwofondè nan adorasyon yo. Gen moun ki konfye m sa, plizyè moun konfye m sa, yo di ke yo pè desann an pwofondè nan adorasyon paske yo santi y ap pèdi pye. Yo konn dimansyon a santi, yo santi yo pa mèt tèt yo. Paske Lespri de Dye gon jan l ap anvayi w. O nivo de soumisyon. Nou konnen nou menm lòm nou pa renmen soumèt ditou. Nou renmen santi nou de pye nou sou tè. E sa fè anpil fwa, gen anpil moun ou ka wè otou de ou menm, y ap adore, ou wè de je moun nan kale. Ou wè bouch moun nan fèmen l ap gade. Paske l pa vle lage l, li pa vle soumèt li nan ladorasyon. Donk se yon moman dentimite. Ou bezwen sa, ou bezwen lage w. E ou menm, ki desizyon ke ou ta renmen pran? Mwen menm, ane sa a, swè mwen pou ou menm k ap tande m, se pou ou pase, adorasyon ou pase nan lòt nivo. Yon pakèt bagay toujou m ta di w de adorasyon. Pa egzanp, ki enpòtans adorasyon genyen? Enpòtans li atire. Premyèman nan adorasyon, ou envite le Sentespri. La prezans de Dye. Ou kòmanse adore, prezans de Dye desann, li vin vizite w. Yon lòt enpòtans ki genyen nan adorasyon, se ke adorasyon li pèmèt ke ou menm lavi w transfòme. Ou pap ap adore Bondye epi pou rete menm jan an. Pa gen bagay konsa. Mwen menm k ap pale w la, mwen se pwodui adorasyon. Sa vle di, plis m ap adore, e ke w bon ke w pa bon. Anpil fwa nou konn gen tandans, lè nou fè yon bagay ki pa bon, lè nou peche, nou pa anvi adore, nou pa anvi al legliz, nou pa anvi al adore, nou pa anvi chante. E se sa peche fè. Li mete yon baryè ant ou menm ansanm avèk Bondye pou w pa vin nan pye l. Ou konnen? M ap ba w yon sekrè. Lè w fè yon bagay ki pa bon devan Bondye, lè w fin fè yon kòlè, yon bagay kèlkonk, kèlkeswa sa l ye a, ke w konnen ki pa bon, pran konsyans vit, vin nan pye Bondye. E se sa k fè David, se te yon moun ke Bondye renmen anpil, e li di David se yon nèg mwen renmen ki selon kè m. Mwen jwenn nan David yon nèg ke mwen renmen ki selon kè m. Paske David, David toujou prè pou l al adore. Li fin peche, li chèche fas Bondye. L adore. Seyè, m mande w padon. Kote ke l rekonèt ke sa l fè a pa bon, menm kote a, li desann li, l al chèche Bondye. M mande w padon. M mande w padon, Seyè, m mande w padon. Epi pou l adore Bondye. Paske kèlkeswa sa w fè, se pa sa w fè ki fè Bondye merite adorasyon. Se pa paske w bon, oubyen w ap viv yon vi san peche, oubyen w ap viv yon vi ki sen, ou pafè, ou pur, ki fè Bondye merite adorasyon. Bondye merite adorasyon, se l se Bondye. Bondye merite adorasyon paske kote l chita sou twòn nan, l kreye syèl la, tè a, ou gen oksijèn, ou ka wè a de je, ou ka fonksyone, ou konprann, ou gen yon pakèt bagay, li kenbe w an vi, li kenbe brenn ou, li pa kite lespri ou pa pèdi, ou pa fou. Ou vivan. Donk, Bondye merite adorasyon pou sa yo. Tout otan ou gen lavi, ou dwe adore Senyè a. Ke w ap viv byen, ke w ap viv mal. Alò, byensi, ou konnen ke gon jan w ap viv adorasyon w lan, gon jan l ap di w, mwen menm m p ap resevwa l. L ap pale avè w, l ap di w sa. L ap di w, m p ap pran adorasyon sa a konsa. Fò w konfòme w. E se la transfòmasyon pral vini an. E w ap santi l ke l ap konvenk ou. L ap konvenk ou ke non, ou pa ka rete konsa. Se sa k fè gen moun, yo kriye anpil devan Bondye. Alò, gen plizyè tip de kriye. Moun ki kriye paske yo tèlman kontan, lè y ap kontanple bote Bondye, yo gade yo an ekstaz. Men gen moun kriye anpil paske tèlman yo dezole. Men, ou peche, vin jwenn Bondye. Vini jwenn li. Li merite adorasyon. Bagay yo bon pou ou. Li bon, li merite adorasyon. Ou nan moman doulè, moman difisil, moman difikilte, ou nan pwoblèm, ou gon kadav sou do, ou poko konn kòman ou pral antere l. Li still merite adorasyon. Bondye still merite adorasyon. Li merite lwanj. Sa pa vle di ok paske m gon moun mouri, paske m gon moun lopital, paske m nan pwoblèm, paske m pa ka peye kay, paske m pa ka voye timoun lekòl, paske m pa ka manje, Bondye pa merite lwanj pou sa. Li merite adorasyon. Okontrè, se bon moman pou adore Bondye. Ou ta sezi wè kijan adorasyon lan ka fè syèl la bouje an favè w. Paske adorasyon se yon kle. Se yon kle ki kase chenn, se yon kle ki ouvri pòt. Nou pral ale nan dènye vèsè sa, m kwè Ezayi 22, 22. Si mwen pa twonpe m, Ezayi 22, vèsè 22. Si mwen pa twonpe mwen, nou jwenn li tou nan Apokalips. Ezayi 22, 22, nou prale nan dènye vèsè sa. Je mettrai sur son épaule la clé de la maison de David. Quand il aura ouvert, personne ne pourra fermer. Quand il aura fermé, personne ne pourra ouvrir. M prefere vèsyon Louis Segond, ansyen Louis Segond. M pa konn sa Louis Segond sa di la li menm. Ok, Esaïe 22, verset 22. Je mettrai sur son épaule la clé de la maison de David. Quand il ouvrira une porte, personne ne pourra fermer. Quand il fermera, personne ne pourra ouvrir. Sa vle di adorasyon. Kle David la, se adorasyon. Se ton adoratè envetere. Se yon adoratè enkondisyonèl. David se te yon adoratè enkondisyonèl. E nan adorasyon, atravè ladorasyon, pòt ki fèmen pa ka kontinye rete fèmen. Pòt ki bezwen fèmen, depi w di yo se pou yo fèmen, y ap fèmen. E lè w fèmen yo, pèsòn pa ka ouvri yo. Paske ou drese yon otèl atravè ladorasyon. Gon jan w bati anndan lakay ou, nan chanm lakay ou, kote w dòmi, nan kwen kote w ye, anndan machin ou, menm machin ou. Mwen menm machin mwen, gade, son machin nan son otèl. Paske adorasyon k bwase anndan machin sa, yon bagay fenomenal. Adorasyon se yon kle ki ouvè tout pòt. Adore. Lè sa bon, lè sa pa bon, adore. M swete ke ou pran desizyon pou ou adore Bondye an tou tan e an tou lye. pou lavi w glorifye Bondye, pou itilize kle sa a ki se ladorasyon. Adore Bondye pou sa l ye, pou sa l fè, pou sa l ap kontinye fè pou ou. Adore Bondye paske l merite adorasyon. Adore Bondye paske ou te kreye pou te louwe l, ou te kreye pou adore l. Adore l paske se la a ou kapab jwenn e ansanm avèk li, Lesentespri kapab desann e anvayi w, e lavi w transfòme, netwaye w. Adore. Adorasyon se yon stil de vi. Ke Bondye beni w.